E bout zong sa yo, si m pa manyen tranpe yo nan dlo, yo p ap ka koupe. Bon, konpè, kisa w ap fè la? A, konpè, monchè, m gen tan la, m pa fon dizay. M ap gad pou m wè si m ta fot dekonstonbre yo, konpè, ou pa wè, konpè, ou pa wè. A manchèt pou m pran yo, konpè. Konpè, mwen wè w malad. Bon, gen bagay ki pou fè zong, konpè, a manchèt yo, wè gou, wè. Konpè, sa se vye pikan ki te pike m anba nan raje anba nan fè chabon, konpè. Men konpè, m konn sa se kout poud ou pran la. Konpè, sa yon kout maji li ye tou. Mesye, gade. W ap dechalbore yo. A, m ap kout dechalbore yo. Men konpè, atansyon zong anlè, yo zong yo, yo pa pran. Mezanmi. Men ou pa gen lim? M pa gen lim. A, monchè. A, a. Ey, a don lim non pot pote l, papa w. Pou papa w gad si. Aprè l pote papa w lim. Mwen, sa m wè nan pye konpè m la, e nan chwal m konn wè bagay sa. Monchè, konpè, konpè, ou poko anyen la, konpè, ou pa yon lòt kòn ankò, konpè. Ou pa wè? Ou pa yon lòt kòn. Ey, ou konn wè konn a bèt yo rele kendouk? Konpè, gade kòn. Se nan Afrik m konn wè towo la konsa, avèk douk sa yo. Konpè, poutèt sa m oblije achte vye bout manchèt sa. A sa manchèt ou fè yo isi a? Oh, epi mwen la madanm mwen ap fè isi. Se bagay ki rele chèmòt la y achte wi l fè. Bagay sa m pa konn, yo ban mwen kenbe konpè m pa ka kenbe. Men, m abitye kenbe vye bout manchèt. Gad zong nan pou wè, mezanmi. Ou pa mouri. An move wi mesye. A, konpè, a konpè, monchè ou mèt ale wi konpè, kite mwen se m pa fè dizay mwen. Kite, paske, kite m fè dizay mwen. E konpè rale dizay ou, daprè jan m wè a, Matyas, w ap kwit ou di ou pa bezwen vyann non, la ou ta tou jwenn vyann la pou fè sòs. A konpè, ou konnen konpè, a. Konpè pa ap fè blag, konpè. E pa fòt mwen, konpè, m gen tan m pa dechapowe yo. M gen tan m pa dechapowe yo. Epi ou ta pran yon vye jile pito. Gwosè manchèt sa. Jile la ka pa ka koupe, li ka kraze. M gen yon jilèt, m gen yon vye bout jilèt la. Ou te gen yon vye bout jile? M gen youn. Mezanmi. Ebyen, konpè m ale, paske jan m ap dechalbore yo a, bat pou pa dechalbore yo byen. Monchè konpè, ou mèt ale. Bon, gen lè ou gen plizyè tan ou pa fè yon dizay menm. Monchè konpè, depi 2016 wi. 6 ane. Konpè! Depi 2016 wi, m pase. 6 ane. Depi 2016 wi. E bon, bon, la tou sa yo pa grandi, si m pa t gen bout manchèt sa la, lè konsa yo te double anba pye m kòk. Kòm kounya. Konpè. Nan tan kounya frè m, nou te, nan tan lontan nou te konn di, demen si Dye vle, kounya se demen si bandi vle. Si bandi yo di demen si Dye vle. An twòp di sa la konpè. E reswa m tande katouch, se toto nan lari a. Bal tonbe sou tout do kay mwen yo la a wi konpè. Kisa w fè w pa rale dra w kouvri tèt ou? Konpè adenn pòt la te ouvè m fèmen ankò konpè. M fèmen pòt la. Tout timoun yo antre anba kabann wi. Men koute m ap di nou yon bagay. Men tankou konpè menm avè tankou gwo bout bagay sa k kenbe la kòman n fè kouri? Konpè, monchè m t anndan kay m te ye. Monchè chwal, lò chwal avè zago, yo fè a tout zago, li tou kouri avè. Non, m t anndan kay m pa kouri. Ou pa t kouri? M pa kouri konpè, m te gen yon wòch may moulen la m ta bay chofe. M te gen yon zaboka la, m lonje men m pou m pran zaboka anba tòl la konpè, m tande kètè, m tande kètè, kètè, kètè. Sou do kay la? Sou do kay la konpè, monchè. Ou lage w. Ata zaboka a tonbe deyò m pa ka soti pou m pran li non konpè. Chen manje sa. Hey, konpè, lage yon chen nwa. Li te mèt jwenn atè a la, y ap sere pou ou, men lòt ti chen yo konpè p ap kite li non. Ou pèdi zaboka. Ah, zaboka a pèdi. Men e pa sa non, ta gentan pran e zong yo k twò rèd. Monchè. Monchè konpè pandan w ap pale w mwen ap fè dizay la mwen m ap rale yon gou. Jamè! Rete! Mezanmi! Enjoy m ap enjoy mwen la, m ap dekape zòrèy mwen la. Bagay la sa ap di w la wi. E nan pase plim nan zòrèy mwen m brile zong pye m nan konpè. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Wi, m ka brile zong pye m tou konpè. Ey, piga konpè voye sou li non la, gade, gade. Rete! Rete! Sa pi rèd, sa pi rèd. Konpè.